ATMS Media Show, se show pa w la, show jenès la, show tout kote a. E se show ki pase sou ekran w chak samdi depi l fè 7 è boul. Se randevou pa w la, donk tout kote w ye nan mond lan, depi w gen aksè avèk entènèt sèlman, w ap kapab enjoy ansanm avèk nou. Epi nou genyen mwen menm avèk nou ki se Brice Zamy, votre sage et fidèle animateur, tankou m toujou di l, pour vous présenter ce show, show pa w la. Jodi an, nou gen ansanm avèk nou yon atis, bon, ban m di l konsa, yon atis ki pase de prezantasyon, epi ki fè anpil bagay, byen ke tout piblik lan, gran piblik lan gen dwa poko an konesans de li, but li fè anpil bagay. Donk, jodi a nou kontan resevwa atis sa nan kay lan. E m p ap prezante l, donk se atis lan ki pral prezante tèt li, epi li pral ba nou kèk enfòmasyon de li, paske mwen m la pou m poze l kesyon, epi li la pou l ba nou enfòmasyon. Donk, kòman w ye, brother? Anfòm, brother. E, bon, prezante w e pou piblik lan. E jan n konnen l deja, se Wilky Baw, non atis la. E non moun yo konnen lekòl ki se Elsin Wilky. Men non atis la se Wilky Baw. Wilky Baw. Jan tout moun yo konnen l nan. Ok, Wilky Baw, e kote Wilky Baw la soti li menm? Wilky Baw. Wilky Baw la sot lwen. Li sot lwen. Se yon non kòmsi ki envante. E non an se Elsin Wilky. Men Wilky Baw la se yon non atis ki envante pa yon enspirasyon. Enspirasyon, enspirasyon de kiyès? Enspirasyon de ou menm oubyen yon zanmi w ki ba w non? Sa prive, sa prive. Li prive. Donk, nou ansanm avèk Wilky Baw, yon atis, e m panse ki pral ba nou plis detay sou aktivite li menm, atistik li. E ki, bon, ou di Wilky Baw lan soti lwen, li yon ti kras prive, ok, bon. M pa gen pwoblèm a sa. Ok, ok. E depi kilè non Wilky Baw sa li menm li vini sou mache a? E non Wilky Baw sa vini sou mache a se 2018. 2018, byen ke m fin jwe yon pwogram epi m rele Elsin Wilky m di w. Epi fanatik yo di non nèg sa se yon baw li ye depi l pase yon kote but li kraze, nèg sa dwe Wilky Baw. Sa vle di e la non an soti, Wilky Baw la. Ok, bon li pa prive ankò. Dezòmè li pa prive ankò, nou konnen kote Wilky Baw lan soti. Ok, kounye a la m ta renmen konnen ou menm ki stil mizik ke ou fè ou menm? Nou polivalan nou menm. Nou polivalan. Èske Wilky Baw gen kèk mizik ou kapab relate tit lan la pou fanatik yo ka al chèche? Yeah, nou featuring a Matchak, ki se Yomele, animatè Matchak. Ok, ok. E trè pwochènman nou pral animatè Debès. Nou te fè l avèk Toby tou. Nou fè l a yon pakèt lòt nèg. Men èske ou ka bay tit yo? E Matchak la ki se Yomele, Toby a, m pa raple m non an non, men sa k ap vin a Debès la se Djaz la chaje. Djaz la chaje. Donk se ki, se rabòday oubyen se mizik klasik? Nou fè rabòday, nou fè kanaval, nou tou polivalan, pa gen sa n pa ka fè. Donk mizik k ap vin avèk Matchak la? Matchak la gentan pase deja. Debès la. Debès la. Ki son afro rabòday, bagay konpa nèt, bagay move. Sa vle di yon melanj. Yon melanj nèt. Ok, donk nou genyen Wilky, donk ann tann, ann tann e mizik e nèg yo pral lage an, donk tankou jan l di l lan, son bagay move e ki gen yon melanj de rit ladan l. E Wilky, kòman aktivite w yo ap mache o nivo mizikal? Èske sa ap mache trè byen pou ou? Sa ap mache trè byen, malgre ou konnen gen ti fistrasyon, bagay nòmal, men sa ap mache trè byen paske n ap swiv rèv nou, objektif nou epi talan nou, nou mele tout ansanm pou n fè yon bagay serye. Ok. Men èske ou gen moun k ap sipòte w, oudimwens ou gen yon staff management ki la, ki pou back-up oubyen ki pou pouse Wilky? Nou pa gon staff manager non men kòmsi nou gen demachè. Demachè kòmsi zanmi k ap ede nou. Nou gen yon moun lòt bò k ap ede nou. Men l gon shop kòmsi n ap vann shop la ki se manadjè Jinya, nou rele l manadjè Jinya, men se yon demachè. Nou pa gen manadjè nou menm, e nou k ap travay a tèt nou. Donk si yon moun ta bezwen Wilky Baw pou pwogram ni, kòman l ap fè jwenn li? E ou ka tcheke m sou tout sit nèt, Facebook, Instagram, Facebook la ki se Wilky Baw Haiti, Instagram Wilky Baw Haiti, Twitter, Instagram Wilky Baw Haiti, YouTube Wilky Baw Haiti. Tout bagay nèt depi w tape Wilky Baw Haiti e mwen k ap moute. Klè. Donk, tout moun ki bezwen sèvis Wilky Baw Haiti, Wilky Baw, nou kapab ale sou rezo sosyo yo, tcheke Wilky Baw Haiti, Epi n ap ansanm avèk atis lan, nou kapab kontakte l pou pwogram nou, pou piblisite, pou tout bagay nèt, tout sa ki gen rapò avèk atis. E Wilky, aprè mizik, èske mizik la ba w kòb pou viv? E mizik la kòmanse kòmsi soulve kèk ti pati nan vi m. Men kòmsi poko gon gran antre k fèt. Ou konnen pifò bagay k ap fèt la, se sèvis ti zanmi, epi ou poko nan yon lòt nivo. E lè w vin depase yon nivo, kounye a nèg ap rele w l ba w kòb. Ok. Men an atandan mizik la ba w bon kòb la, kisa w fè pou w viv? Ki lòt aktivite w fè? Sa m fè pou m viv, paran m. Apre sa, kòmsi mizik la ban m ti antre, tankou lè nèg la ka gen piblisite l ap fè, li konnen nou fè sa yo byen. Sa pa gen de. Nou fè sa byen, nèg la rele w, l ba w mwayen, ou fè piblisite a, w ap viv. Apre sa, m lekòl, paran m ap ede m. Zanmi tou. Ok. Ou pale de pwojè, èske se pwojè ansanm avèk Debès la sèlman w genyen ki an kou la, oudimwens ou gen lòt pwojè? M gen, m full pwojè. Aktyèlman la m ka di m gen 3 pwojè m ap soti ki se youn a Debès, youn a tèt mwen, epi lòt la yon sipriz ke tout moun pa ta panse. Bon, sipriz la, bon, kòm se sipriz, m pa ka di anyen sou li. Sèlman n ap ret tann, n ap ret veye, n ap ret veye Wilky, ki pral tranble, tranble mache a, ki pral tranble beton an. Donk, èske, bon, anfèt, ou spesyal, bon, kòm ou polivalan, men m panse, mwen wè w k ap jwe ansanm avèk DJ antank animatè, nèspa? Yeah. A ki DJ ou menm ou plis kolabore? Bon, rezon ki fè bagay sa se yon bagay ki twomatize. M kòmanse avèk yon DJ ki se DJ Tizo. Yon DJ ki trè popilè, nèg rèd, nèg fò. E nou te vin gen yon ti malantant, epi kounya la, e gen yon lòt DJ ki siperyè de Tizo an, li vin rele m pou n jwe ansanm. Kòman siperyè a? Kòmsi gon popilarite anplis. Ah, ok, ok. Li rele m pou n vin jwe ansanm. Men nan vibe, vibe yo menm jan, menm bagay nòmal. Nèg yo fò menm jan. Nou vin jwe ansanm, but m santi kòmsi gen kèk ti apwòch ki pa fèt, m plis alèz nan djaz mwen ki se DJ Tizo, but m poze la, malgre m konnen m jwe a tout DJ, m respekte tout DJ, kòmsi m ka gen pwogram nan m rele nèg la m di, yo nou pral nan pwogram wi, tcheke m, epi n al nan pwogram, depi m santi w rive sou mwen m ap jwe avè w, men kòmsi nou pa gen yon DJ stab, nou rele jwe a nenpòt nèg paske tout nèg se zanmi nou, tout nèg fò. Ok. Men a kiyès ou menm w ap viv? Èske w ap viv lakay ou? Oudimwens w ap viv avèk fanmi w, tou sa? Ou pou kont ou oubyen èske w ap viv avèk fanmi w? Aktyèlman la m ap viv a manman m, epi tou m ap viv a zanmi m tou paske m fwote a zanmi anpil. Ok, donk lè m pale de viv nan kay kote w abite. A manman m m ap viv. Ok. Men w viv avèk zanmi tou? M viv avèk zanmi, antouraj mwen k ap sipòte m. Donk lè m di viv, m pale de yon kote ou menm kote w stab. M stab nan blòk mwen. Nan blòk ou lakay ou? Yeah, m stab lakay mwen, kòmsi m ka lakay mwen jodi a la demen m kay zanmi an. Sa vle di, jodi an ou ka dòmi lakay manman w, demen se vre ou dòmi kay zanmi w. Ou konnen an kòmsi lè w al nan pwogram. Ah bon. Ou pa ka antre twò ta sou moun yo. Ok. Just ou dòmi kay zanmi w, lè sa m stab a manman m, m stab a zanmi m. Ok, dakò. E èske ou gen yon, m kapab di yon idòl nan mouvman mizikal la, oudimwens yon moun ke m kapab di ki se egzanp ou? Bon, idòl la, li pa lòt ke Tony Mix. But nèg sa, anpil respè pou li. Sa k fè m chwazi swiv Tony Mix kòmsi, kòm idòl mwen, se paske atravè sa m wè l fè nan Etienne Maï la, se yon lòt bagay, se yon bagay diferan, se yon bagay lejann. Se yon nèg m toujou ap swiv, e Bondye toujou ban m opòtinite pou m pa janm jwenn anyen mal de misye menm. Malgre gen moun ki konn ap pale, o, m ap fè ti chyen dèyè Tony Mix, non. Tony Mix se yon moun ke moun pa ta panse. Se yon lejann. Gen nèg k ap di l rasis, pa gen bagay konsa. Lè w apwòch sou li, gen fason w rive sou nèg la pou w wè l rasis. Tony Mix ka pa chwazi ede w paske l wè w pa rive sou li. Li chwazi ede yon moun li wè k nan sans li. Alèz, se yon bagay ki nòmal. Se yon bagay ki nòmal. Paske fò w nan sans nèg la, fò nèg la retwouve l lakay ou, li menm pou l pwòch ou. Pou l fonksyone ansanm avè w. Ou konprann? Sinon, nèg la e biznis l ap fè li menm. Idòl la se Tony Mix. Alèz. Men Tony Mix, èske ou son, èske Tony Mix la son atis ke ou menm ou abitye fwote avè l, ou gen yon bòn relasyon ansanm avèk li? Tony Mix lan pa yon atis pou mwen, son zanmi, son frè. E an menm tan son, m ka di sa, son moralizasyon Tony Mix ye mwen chak fwa m wè l, nou fwote ansanm, pa toutan, Tony Mix ka pral jwe pwogram nan, depi m santi m ap ka la, m rele l, m di Tony, e nèg ki pa janm refize apèl mwen. M di Tony, m ap vini, m ap vin lakay ou, nou pral nan pwogram nan ansanm, demen maten m tounen lakay mwen. Ok, sa vle di ou fè plizyè pwogram avèk Tony? Plizyè pwogram ak Tony Mix. Ok. Epi, medam, mesye, pa bliye n ap swiv RTMS Media Show, show jenès la, ki se show ki pase lakay ou chak samdi, depi l fè 7 è PM, 7 è nan aprèmidi. E nou sou ekran w, ou kapab swiv nou sou YouTube, ki se RTMS Media, epi sou Facebook, toujou RTMS Media, sou Instagram, RTMS Media. Epi se kote tou ou kapab kontakte nou, menm atis, se animatè, DJ, e pwofesè, biznisman, aktè, komedyen, tou sa, se la ou kapab kontakte nou, e pou ou kapab pase nan show sa. Si toutfwa ou vle pase nan show a, n ap tann ou a de bra louvri, epi ou kapab kontakte nou sou YouTube, Instagram, epi Facebook. Mwen konnen ou se fan e show sa, ou renmen l anpil, e se pou sa m ap envite w ou menm swiv ti ribrik sa ki se Kesyon Oze. Plip, plip. Mwen di kesyon oze a, mwen tou ri, sa k pase? Non, pa gen deba sou sa. Depi se kesyon oze, depi w sou platfòm sa la, ou nan show sa la, ou sipoze mete w alèz. Alèz pou reponn kesyon oze. Ok, bon, bon, etan done ke w alèz, e m ta renmen konnen pa ki mwayen ou fè pou vin nan show a la, jodi a la? E, nou jwenn yon woulib. Woulib. Ou jwenn woulib? E, nou t ap peye, wi, nou t ap peye kòmsi moto, paske nou poko gen machin. Non, nou gen bagay nan men nou pou nou peye. Men, nou ka degaje nou. Ok. Nou pa bese tèt pou nenpòt bagay. Ok. Nou t ap peye moto, men nou jwenn gras a yon bon zanmi tou, yon fanatik, ki di nou l pral depoze nou nan show a, paske tout afè nòmal. Alèz. Ok, ki laj Wilky menm? E Wilky gen 18 an, aktyèlman la m gen 18 an. Nan ki ane ou fèt? M fèt nan 2003. Ok. M gen 18 an la. 2003 a 2021 bay? 18 an. 18 an. Se sa? Wi. Ok. Non, ou pa pyeje m. Èske Wilky gen mennaj, madanm, tout sa? E nou pa gen mennaj, nou pa gen madanm. N ap fonksyone, nou an solo. Ou gen zanmi? Nou gen zanmi, nou gen zanmi, but lè n bezwen pase yon moman, malgre l pa prete konsa, men nou just. Pou le moman e konsa l ye? An solo nan pou moman. Ou alèz nan moman? Bon, m pa alèz non, m pa fin twò alèz, paske lè w gen yon mennaj kòmsi tout bagay ou li k konnen, li k jere pati kè w, but ou pi alèz. Men jan bagay yo ap dewoule la, ou wè jan medam yo ap kochi kocha, oblije an solo. Ou oblije an solo. Men èske ou panse fè vi w kanmenm? Bon, e poko kounya. E poko kounya. Yeah. Lè w pral fè vi w la, ap toujou gen, ap pap toujou gen medam sa yo dimwens? Ou pral chèche yon moun espesyal? Moun pa w la, l ap vini, ou ka sezi wè w marye ansanm avèk yon moun, yon pwostitiye, ou ka sezi wè w marye avèk yon moun ou t ap imilye, ou ka sezi wè w fè vi w avèk yon moun ou t ap pyetine, paske ou pa janm konn lanmou, lanmou pa gen definisyon. Ok. Bon, ou di m w ap fonksyone ansanm avèk epi fi, lè w bezwen enjoy ou rele l, nèspa? Alèz. Lè ou rele yon fi, tankou la ou rele yon fi epi li, ou pa jwenn li, ou pa jwenn li, ou dimwens ou rele yon lòt ankò ou pa jwenn li, kisa w fè? Bon, bon m pa twò rele moun non, kòmsi m ka ap tèks avè w, m envite w vin lakay mwen, e zanmi m ou ye. E si l pa vini? Bon, si l pa vini, m ap rele yon lòt. W ap rele yon lòt? E si w rele yon lòt, li pa vini ankò? Bon, m pa kwè m ap rele 3 pou youn pa vini kanmenm, paske nou pa manke moun. Ok. Men nou chaje moun. Wi, nou gen moun sou nou, nou gen moun dèyè nou. Ou poko ap gen mennaj vre non, si e konsa. E p ap gen mennaj, fò m gen mennaj, e lè m gen mennaj tou, nou p ap, n ap bay mennaj nou enpòtans, nou p ap nan kochi kocha. Ou gen pitit? Non. Ou poko gen pitit? Non. Ou konn mastibe? Oh! Ay sa m fè trè byen. Pa gen gason k pa mastibe monchè. Oh mwen menm e si m di w m pa fè l? E pa vre monchè. E pa vre. Ou p ap kwè? Non, m p ap kwè paske gen nèg ki di yo pa fè l, m konnen yo fè l an kachèt. Yo fè l an kachèt. Bon, sa e pa yon bagay pou moun fè an kachèt, si w mastibe, e gason ye, e m panse aktivite, yon aktivite maskilen l ye. Ah, bagay sa. Kache di pou fè l. Bagay sa. Si w wè 100 ayisyen mouri pa jou, konnen mastibasyon. Mastibasyon. E pa vre monchè. E si mastibasyon t ap touye gason tou? Èske mastibasyon tiye moun? Bon, yo di l touye moun. Kòmsi m t ap gade yon entèvyou, yon bagay avan yè, m wè mastibasyon an, kòmsi yon nèg k al bat li 36 fwa k mouri. Tout nèg konnen e 35 fwa pou yo bat li. Depi w rive sou 35 lan, w kanpe. Sa vle di 35 fwa ou menm ou konn bat li? Non, m pa bat li 35 fwa. Ou poko rive nan nivo sa? Non, m poko rive l. Ou se yon sòlda? Nou frape ti de, ti de nou. Ti de nou. Ok, ok. Ou fè fi jete pitit pou ou deja? E, non. Fi poko janm ansent pou ou? Non. Fi poko janm di w li pa wè règ li pandan. Rimè. Rimè. Rimè sa vle di, kòman rimè a? Rimè. Si yon fi ta di l jete pitit mwen oubyen l make ansent, rimè. Paske n ap pwoteje tèt nou. Ok. Ou renmen a minè deja? E nou fè sa wi, men nou p ap fè sa ankò. Nou te fè sa? Nou te fè sa, men nou p ap fè sa ankò. Baz ou a, baz ou a, èske nou konn fè kòmsi la tifi pase lakay nou avèk inifòm? Ah nou pa fè bagay sa non. Si yon moun ap pase lakay nou oubyen yon moun ap antre nan bendo a jan moun yo di l la, w ap vin a inifòm nan, si nou pa konnen, n ap fè w al retire l. Paske fò gen respè pou edikasyon an. Ok. Èske gen yon atis ki choute sou ou deja? Tankou ki bif ou nan mizik? Nou p ap reponn yo. Men sa fèt? Sa fèt nou pa reponn yo, nou pa okipe moun sa yo. Ok. Men ou menm, èske w, lefèt ke w pa reponn, èske w santi ou pi wo ke atis sa yo, dimwens? Oh, m pa reponn, nèg la pa nan nivo m. Si nèg la ap Si l pa nan nivo w, ou pi wo? Si nèg la ap bif ou, e paske li wè kòmsi li bezwen kanpe anfas ou, li bezwen like, li bezwen view, kòmsi pou moun wè l, li anfas ou, li ki ba w. Apre sa, nou pa reponn yo. Menm wè n pa wè yo. Ok. Ou èske ou renmen avèk madan zanmi w deja? Bon, m pa renmen a madan zanmi m non, men m te konn chill a madan zanmi m. Ok. Kòman sa, kòman, m panse reyaksyon zanmi w nan? Bon, m toujou met zanmi m alèz. Depi w gen yon fanm kòmsi m santi li kochi kocha, m di w zanmi m ou pa gen fanm non, ou gen fonksyònman. Kòmsi ou gen moun pou fonksyone, ou pa gen fanm. Oh. Ki pawòl sa? Ou pa gen fanm! Sa di ou tou ba l li klè? Yeah, m di w pa gen fanm, ou touye m, ou touye m. Zafè w. Men w konnen w pa gen fanm, w ap touye m pou verite a. Ok, Wilky ba w, èske fanm konn ba w lajan? E fanm pa konn ba nou twò gwo lajan non, men fanm konn ede nou pafwa. Ou manje lajan fanm? E nou manje ti kòb nou. Nou manje ti kòb nou. E fanm poko janm bat ou? Non, pa gen bagay konsa monchè. Ou bat fanm tou? Non, nou pa fè sa. Poukisa? Nou pa fè sa pou respè n gen pou fi. Ok. E ki pi gwo defo ou menm ou genyen antanke atis? Pi gwo defo m la e lè kòmsi. Antanke moun tou, m kapab di. Ban m wè, ki pi gwo defo m genyen? Pi gwo defo m, e bat laponyèt la. Laponyèt. Pi gwo defo. Bon, di ba, laponyèt la, si laponyèt la pa yon bagay ki grav, ki, m kapab di endesan, li pa yon defo. Nou pa sipoze ret ladann twòp, mesye. Men si m te ka di, bon, ok, m p ap jije non, men m te ka di pi gwo defo w la, se manje madan nèg, patnè w. Non, nou pa fè sa ankò, non. Ok. Nou te konn manje madan nèg, madan patnè m. Men nou pa fè sa ankò. Èske ou konn al nan madan chèf? Non, nou pa al nan madan chèf. Madan chèf pa tcheke w? Non, nou pa nan madan chèf pou nèg pa ba nou bal. Nèg pa ba nou bal. Ok, bon, Wilky. Rive nan ba yo, rive nan pwen yo. E? Mèt lage yo san filtè, pa gen deba. Non, men m ap lage yo. E ou menm, non, m pa lage yo san filtè. Se ou menm k ap lage yo san filtè. E jan yo ye a. Ok, dakò. E ki pi gwo desepsyon ou menm ou pran nan karyè w? E desepsyon m pran nan karyè m, bagay sa, èske m ka esplike l? M ka esplike l wi. Yon pwogram m pral jwe ansanm avèk yon nèg. Nou pral jwe pwogram nan epi lè m rive, mèt pwogram nan di li pa konnen m. Kidonk m pa gen aksè avèk pwogram nan. Ou konnen nan moman an la kòmsi pou yon atis fè yo wè l, fòk ou pase pa A pou rive nan Z. Fòk ou dakò moun prije w pou kèk grenn moun ka wè w. Non pa fòseman paske se pa tout atis moun prije. Bon, gen nèg yo prije ki pa vle kòmsi moun konnen si yo prije yo. Ah ok. Men fòk ou, m renmen lè yo prije m paske lè yo prije w, sa vin fè w konn valè w, konn kiyès ou ye. Sa motive w anfèt. Alèz. Ok. Dakò. E ki pi gwo siksè ou menm ou fè nan karyè w, pandan karyè w? E siksè m fè se lè m wè m a Tony Mix. E lè m al jwe pwogram a Tony Mix, byen ke m pa jwe, m santi kòmsi rèv mwen yo ap franchi. Ok. E pa bliye, se RTMS Media Show, show pa w la, show jenès la, e ki lakay ou la jodi an, nou ansanm avèk Wilky Baw. Wilky Baw, yon jèn atis e ki ap fè anpil travay nan HMI lan. E m pap bliye salye sponsor nou, sponsor RTMS Media Show ki se rtmscity.com ki se yon website kote ou ka achte e computer, e tablet e tout lòt aparèy elektwonik yo a pri plat atè. Lè m di pri plat atè a, a pri piyay. Kidonk ou menm k ap gade show sa, si w bezwen yon bon computer, ou bezwen yon bon tablet, a pri piyay, monte sou rtms.com, rtmscity.com, epi ou menm w ap kapab achte computer w lan a pri piyay. Epi, m p ap bliye di w tou, lè w fin achte computer an, y ap livre l pou ou lakay ou. Lakay ou, fòk ou abite nan peyi sa yo, ki se Repiblik Dominikèn, Ayiti epi Etazini n ap pote l ba ou lakay ou. E n ap kontinye avèk show a, donk nou fini avèk kesyon oze yo, kounye a n ap pase avèk fen show an. E kote ke nou pral konn kèk ti detay e de baz e pou nou kapab fini ansanm avèk show an de atis lan. Wilky, e m ap poze w kesyon sa, èske m ap poze w li ankò? Ok. Èske w gen yon, anfèt m p ap poze w li ankò non, paske se yon nouvo kesyon. Èske w gen yon moun k ap pwodui w menm? Bon, nou pa gen. Oubyen yon label k ap pwodui w? Nou pa gen yon label, nou p ap siyen label pou kounya. Ok. N ap siyen yon label lè nou nivo. Men nou gen kòmsi zanmi k ap ede nou. Nou gen anpil moun k ap ede nou. Nan sans, ou ban m 10 goud ou ede m. Ou ban m 100 goud ou ede m. Ou ban m yon konsèy ou ede m. Ou fè m jwenn yon studio ou ede m. Ou fè m jwenn yon maestro ou ede m. Menm jan Jino fè m pase nan show a la l ede m. RTMS ede m. M renmen moun ki ede m. E tout moun ki fè byen mwen m pa janm bliye sa. Sa ka rive m poko ka ede w, men sa toujou nan kè m. Alèz. E lè w ap gade konjonkti peyi an, ou wè ke gen anpil jèn ki ap fè bagay ki, m kapab di, endesan, ki pa nòmal. E byen ke gen anpil tou k ap fè pwogrè, k ap fè bon bagay tou nan peyi an. Donk, pou jèn sa yo ki pa nan dwa chemen an, ki mesaj ou te kapab pote pou jèn sa yo nan moman sa a? Paske ou se yon moun ki enfliyan, gen anpil jèn ki fan ou, gen anpil jèn k ap swiv ou. Bon, mesaj m te ka pot pou jèn yo jodi a la sou platfòm RTMS lan, se ret fokis, pa fè sa k pa sa, pa pran sa k pa pou ou, epi al lekòl. Ou ka toujou di ou pa gen moun k ap ede w, men fè yon bagay kòmsi pou ou ka itil tèt ou demen, pou nan yon lòt nivo. Alèz. Donk, kounye a la, si toutfwa ou t ap gen yon mo, yon mo de la fin pou fanatik ou yo, pou moun k ap push ou yo, kisa l t ap ye? E mo de la fin an se toujou swiv mwen, toujou sipòte m. E pa mwen sèlman ki gen talan, m di sa sou platfòm nan jodi a. Chaje lòt nèg ki gen talan. Men swiv mwen paske m gen anpil talan. M gen nouvo mizik k ap vini, m gen nouvo videyo. E m ap remèsye tout moun k ap sipòte m yo tou. Manadjè Jinya, Shop Sen Pyè Varyete. E m ap sipòte tout zanmi m, toujou kontinye swiv mwen sou tout rezo sosyo yo nèt, paske m sou tout nèt. E ou ka swiv mwen sou WhatsApp tou, ou ka ekri m. Ok. E nimewo a se 46 80 08 68. E m pa inyore mesaj moun, m pa inyore tèks moun, m pa inyore apèl moun. M se yon moun tankou tout moun. Ok. Se jis yon ang ki separe nou. Men nou menm bagay la e menm ayisyen an nou ye. Ok alèz. Donk medam mesye nou te nou tap swiv RTMS Media Show e nou te gen ansanm avèk nou kòm envite jodi an Wilky Baw yon atis ki ap evolye nan komin Akayè e mwen konnen ap gen anpil moun kap wèl e si tout fwa nou bezwen Wilky Baw li te bay kontak li, li bay kontak li fèk sot bay kontak li nou kapab kontakte Wilky Baw nan nimewo l sot bay lan epi Al sou Instagram, Twitter, Facebook, tcheke Wilky Baw Haiti, se sa? Wilky Baw Haiti. Epi n ap kapab rantre an kontak ansanm avèk li. M ap pwofite okazyon sa tou pou m remèsye ou menm ki pa janm sispann gade show sa. Se ou menm ki fè fòs nou. Epi m ap remèsye tout staff RTMS la ki toujou kanpe epi ki ap fè yon travay m kapab di mezanmi ki pa gen pri. pou rann show sa li menm li reyalize. E si m ap site kèk non ki toujou ap fè manèv teknik yo, toujou gen Stevenson e ki toujou dèyè kamera yo, ki ap tcheke tout bagay nèt e pou show an reyalize. Epi nou genyen DG Juno, nou genyen Mito Alexis ki toujou kanpe dèyè nou, nou genyen Doré, Val, e nou genyen Evidan, Sara, moun sa yo toujou la ansanm avèk nou. Nou genyen Baz Kamarad, nou genyen Loco Up, nou genyen NYC ki toujou kanpe dèyè do nou, e nou genyen ou menm tou ki pa janm sispann gade. Donk se yon fason pou nou di w mèsi, mèsi pou e paske w toujou ap sipòte show sa. E se la n ap kase randevou pou yon lòt show, m panse lòt samdi. E n ap jwenn yon lòt show. Donk, m ap pwofite di nou abòne avèk chanèl YouTube nou an pou kapab jwenn show yo depi nou lage, pou kapab toujou jwenn show yo. Epi rete branche, toujou veye RTMS Media pou nou kapab jwenn plis detay. Donk, se la n ap kase randevou, n ap di w a byento. Bye.